Bonjou, bonswa. Yon lòt fwa ankò nou ansanm e jodi a m kapab di l plis ke gran paske videyo sa li menm li anonse pwojè a, li anonse lansman pwojè a. Se yon nonb de 3 epizòd, sa se premye a e w ap jwenn lyen lòt 2 epizòd yo nan deskripsyon videyo sa. Nan videyo sa nou pral wè ansanm kisa pwojè Milyon li menm li ye an tèm de definisyon e ki misyon li nan mitan nou menm jenès ayisyèn lan. Pwojè an pote non Pwojè Milyon e depi sou non an nou kapab deja imajine anpil bagay. An gwo, se yon pwosede ke yon gwoup de jèn mete an plas nan lide pou konbat povrete ekstrèm ki genyen nan mitan nou menm jenès ayisyèn lan. Pwojè a gen gwo defi pou l leve nan mitan jenès lan, e pou sa, nou chwazi kòm pwen devlopman telefòn pòtab, ki se yonn nan pi gwo lwazi ke jenès la genyen e ke nou menm nou deja konsidere kòm yon gran atou. Se yon pwojè ki vize sou lon tèm, ki pral devlope nan sa ki gen rapò ak biznis ki baze sou MLM, nan lide pou tout patisipan nou yo fè lajan san pwoblèm. E anplis, tout manm nou yo ap jwenn yon akonpayneman sikolojik nan domèn ekonomik, yon fason pou yo kapab fè plis pwofi de jou an jou. Jan m sot di l avan an, prensipal misyon nou se konbat povrete ekstrèm ki genyen nan mitan nou menm jenès ayisyèn nan. E n ap fè tout sa ki nan pouvwa nou, malgre jan sistèm peyi a ap peze nou, pou nou arive plase baz ke nou bezwen an, pou nou fè wout nou bezwen an tou. Nou genyen 3 gran pwen ki reprezante pa kò anndan pwojè a, ke nou menm nou kapab pote devlopman. Espri mèt, k ap responsab devlopman pwojè a sou tout fòm. Kò mèt, ki se pati moun k ap envesti pou devni manm nan pwojè a, epi ekip boustè, ki se ekip k ap sou pye avèk pwogram kredi an. Pwogram kredi an, se yon pwogram ke nou menm nou pral mete sou pye kote devlopman pwojè a, nan lide pou n kapab pote yon devlopman pi rapid, yon fason pou ke pwojè a li menm li kapab pran yon echèl tou ki pi wo nan yon kou delè. Donk, se ekip ki pral sèvi kòm pon pou yon devlopman pi rapid. Paske yon fwa ke li fin sou pye, depi yon moun fin fè konesans ak pwojè a e konprann li, l ap tou jwenn kredi pou li entegre kòm manm. Se yonn nan pi gwo zam ke nou konte mete nan men pwojè a. E pou nou jwenn li, fòk ke nou menm nou jwenn sipò pa w la depi nan kòmansman an. E antanke jèn, m panse ke tou, se ap yon fyète pou ou, pou wè w k ap ede pwojè yon jèn parèy ou avanse. Ok, mèsi paske w te pran tout tan w pou gade premye epizòd la. M ap tann ou nan dezyèm epizòd la kote nou pral wè ansanm antrepriz nou chwazi pou lansman pwojè a, kijan li fonksyone ak konbyen kòb n ap bezwen pou nou entegre l, e poukisa tou nou menm nou fè chwa de li pou nou lanse. Babay, m ap tann ou nan dezyèm epizòd la pou plis detay.